Bon la m konn sa m pral fè. M gon sèl solisyon pou li la. Li pa t mande m pou l fè tout tan sa, lè fini m gon plan m bezwen jere, m pa menm jere plan an, bagay la mal pase. E tann m ap tann li vin la. Bon m konn sa m pral fè. Ou menm ki nan vwazinay kap tandem frèm sèm yo, repentez-vous, repentez-vous, Jezi pral vini frèm sèm yo. Jezi pral jije kriminèl yo, e lap kondane. Merd men! Poukisa e mwen k fè kou kreten sa? Puiske jodi a m pa ka jwenn yon rezilta, jodi a la dènye jou pou banm kay mwen. Li pa t mande m pou l fè tout jou sa. Dènye jou. Se jèn gason, pa vòlè afè moun, ou se jèn gason, pa al nan krèy. Frè pa m, ou asepte Jezi deja kòm sovè? Talè, ban m di w, m gen de kesyon pou ou. Nou menm nou gen yon fason lè n ap preche levanjil m pa konnen sa n t ap preche a. Mwen menm ki di w m poko asepte Jezi oubyen mwen menm ki di w m bezwen Jezi? Sa pral depan. Kiyès wi silvouplè? Mwen menm wi. Oh m ka ede w? Wi. Mwen poukisa ki pwoblèm wi? M ap antre. W ap antre kòm m te m wè w sòti depi maten m te kite w sipriz pou m te rann ou sèvis la. M wè w pa la depi maten m rann ou ti sèvis la. M te rann ou ti sèvis la kite kay la mwen silvouplè. M pa ou pa t mande m pou tout jou sa yo. M pa konprann sa w fè a. Ou pa gen je wè sa m fè a? Ah bon? Tèlman w manje anpil, m te konn kwit 3 ti mamit diri. Kounya m kwit 6. On pwoblèm te gen afè m te vin lakay ou, m pa t vin lakay ou pou dan griyen. Ebyen, s on pwoblèm wi, enben lè a rive pou kite kay mwen an. Ah bon? Bon m met sa la. Ou bliye? Ou sanwont anpil Lori. Kisa m bliye a? Ou pa ta ka chanje vre. Sa pral depan de kisa? Si w aksepte Jezi kòm sovè, frè pa m. Kòm sovè. Bon m di w. M tonnè boule m wè mwen m nòmal k ap di w sa. Mwen chak kou depi lè w ap sot anba m tande Jezi pral jije kriminèl. Lè w rive sou mwen, on radòt, o sispann sesi sela. Ey, nan mond sa w ap viv la frè pa m. Ou pa wè jan l pyeje? Ou pa wè jan ti jan lavi ti jèn ap pase mal? Monchè, ou di mond lan pyeje men ou bay manti. Oh oh, m pa bliye si w wè sa cheri. Ou vrèman sanwont. Ou pi sanwont pase m toujou. Gade byen, de twa jou fè lakay mwen, gade gwosè mouda w. Ou pi sanwont toujou. M pa t vin lakay ou pou m te manje non, m te vin pran repo. Humm, sa pa repo. Lakay ou te gen mizè, ou te vin chache. Kontwole w. Oh oh. Lakay mwen te gen mizè. Ou gen pa konn sa w ap di a. Ebyen sa k fè w te vin ateri lakay mwen? Ou bliye, ou bliye Lori. Ou bliye? Kisa l ye m bliye a? Ah bon. Lè fini m ka poze w kesyon, sa k fè w te vin ateri lakay mwen menm? Paske m te gen yon pwoblèm. Ou te nan mizè lakay ou a, w te vin chache manje. Ou bliye jan w konn mache dèyè m. Mache dèyè w pou kisa? Lè w konn al bwè rès byè m yo. Ah ah, nou te konn al bwè ansanm. Ebyen kounye a e pa ti cho w te vin fè lakay mwen. M pa bezwen bòn non. M pa bezwen bòn. Wè, mwen ka fè bòn ou. M pa bezwen bòn pou travay lakay mwen, tande. Mond lan pa pyeje vre. Paske si mond lan te pyeje la, alèkile gade anndan rak la la ou t ap wè w ap pase. Devan Letènèl wi. Woy! Devan Letènèl. W ap mache, w ap preche, o ou menm k ap vòlè, ou menm k ap sesi sela, Jezi pral ki kriminèl? Anben frè m. Anben antre legliz men. Anben antre. Gen chans wi. Anben antre legliz non frè pa m. Bon m di w, mwen menm k ap di w sa. Ou wè ou te mèt fè radòt, leve kò w frape atè nan raje a la. Di Jezi ap retounen, tonnè boule m. Ou wè Satan, Satan p ap janm konvèti tande. Anben, y ap ba w Jezi a gratis ou pa vle pran l. Vin la pou m te fè tout pale anpil sa yo avè w. M ba w ti valiz ou deyò kite kay mwen, kite m viv nan kay mwen pou kò m. Li avanse l ka ranse avè m. Ey, ki kaka misye di m la? Misye di m mèt fè tout sa m fè, Satan p ap konvèti mesye. Anben ale si m kontre la. Waw, bagay levanjil sa domine m la. A madanm mwen m ap panse la non. E ou t bezwen m vin kote w? Kounye a w pa ka vin kote m? Ou kapab di poukisa tout imilyasyon sa yo? Ou pa konn sa w fè? Nevdal, jodi a m pa vin fè diskisyon. M jis vin la, m ap reflechi ke m vle ba ou yon verite. Yon verite, verite a soti se jis yon zanmi ke w fè konfyans anpil. M jwe nan Obenn, m di Obenn tout pwoblèm mwen menn. Misye jwe l ap joure m. M pa konn sa pou m fè menn. Kòm misye di m li pral Sendomeng, fò m jwenn a misye menn. Pou misye ka ban m yon ti kèk ide toujou. Menm si l ap joure m. Bagay sa domine m anpil menn. Sa m ap fè? Bon m kontinye. M p ap tande sa w ap di m nan. M sanwont anpil Obenn. Non Darline. Pa rele sa sanwont. Ou mèt jis di sa se lanmou k ap pale paske Darline m toujou renmen w. Ou nan kò m toujou depi dezanmi. M fin avè w deja. E ou t fè m ap pran eliminasyon nan bouch zanmi. Se pa fòt mwen Darline. Darline, sa ki di mwen te ka rive tout moun tou. Konprann mwen non Darline, silvouplè, ban mwen yon chans lanmou non. M fini avè w Ben. Sa w gen nan kò m toujou la. Sa w bezwen? Ou tounen ankò? Oh, e pa ou Tami? M tounen pitit. Bonsoir. Bon Darline, te kwè m sa rive ak son fanm ou fè konfyans anpil ki fè sa rive. M pa bezwen tande. Pale vit, lè fini m pa vin la pou ti jwe bagay sa wè m ap pase w rele m pale avè m silvouplè. Darline, si w pa ban m dènye chans lan vre, m ap kite peyi a. Afwa ki pa afwa ki peyi a, sa m fè pou ou? Sa m fè w ankò? M pa bezwen w ankò. Ou pa bezwen m ankò? Bon, m pa t vin la pou tout pale sa yo. M ale. Ann ale non pitit. Merci. Ou entèlijan toujou. Malgre m rele w m pa jwenn ou m kite mesaj pou ou. Pou mwen m panse w pap vin ankò wi. Ah wi, ou te gentan eksplike m. M konn zòn nan kounya. M mande pou yo di m men kote w ye menm. Ou konnen m te lòt bò a kay manman m nan, m te vin gen yon ti pwoblèm. M jis travèse la. Lè fini m te gen yon ti dam nan kay la avè m, li annik leve, l ale. San m pa fè l anyen. Oh, konsa menm li jis leve l ale? Wi. Antouka, se sa l vle kite l? Wi, antouka l annik leve l ale san m pa di l anyen. Apre sa, kòman w ye menm pitit? M konnen, m la wè sa sa regle. Oh, m pa regle anyen serye non, m la ap swiv. E ap konn bagay jwenn nan menm, sa w regle menm pitit? Tout bagay te anfòm? Tout bagay anfòm wi, tout bagay regle. M konnen, depi lè w te al avè m nan, tout bagay fin regle. M jis poze m kounya menm si m poukò m pa santi m strese, paske m santi m jwenn yon soulajman kounya. Ok, m konprann. Konnen ke si w pa t al avè m, ke bagay sa t ap tèlman domine m, jis bagay sa te ka touye m. Pa gen pwoblèm nan, se nòmal paske nou zanmi lontan, w sonje depi lontan n ansanm, si ke w gen yon pwoblèm, se kòmsi se pwoblèm pa m tou, se nòmal pou m ede w. M ap di w sa ankò, m pa regrèt dèske m te jwenn avè w. Dakò, pa gen pwoblèm nan sista. Antouka Tamy, si se pa t ou menm, m pa t ap gen ase de konsyans pou m wè mwen menm ki pral parèt devan Romaine, pou m pral mande l eskiz. Si se pa t ou menm, anfen. Antouka, se pa grav, m te dwe aranje sa, tout bagay pase trè byen. M espere ke moun yo tounen. Men tou, sa k te koz w a fè bagay sa tou? Se jis yon zanmi ki te koz mwen fè tout sa m te fè yo. Sa vle di w kite yon zanmi pran tèt ou pou ke ou fè yon bagay nan eta sa, w ap pran foto, fè sanblan yon bagay, poutan ki pa sa? Lè fini tou, se pa plis yon zanmi, ke m te gen yon je pou jenòm lan tou. Ok, m konprann. Lanmou, pa amour fè l. M se lanmou fè w fè tout bagay sa. Ouff. Antouka, m te vrèman dezole sa k pase a. Antouka, depi w gen konsyans, m panse ke jenòm lan ka eseye konprann ou. Wi. Antouka, mwen vrèman remèsye w pou jès sa. Pa gen pwoblèm non, ebyen m pap rete twòp non paske m pral sòti la, m pap ka ret twòp non. M panse ke na pale, m ale wi. Pase bòn fin jounen kòkòt. Dakò. Yo! Oh, Fenel men, m pa pou respè nan men w. Eh, poukisa la? Ah, e pa konsa nèg gen kolòn men. Oh! Ah, monchè. Mwen nan pwoblèm men. Pwoblèm, pwoblèm, frè. Nan ki pwoblèm ou ye men? Mwen nan pwoblèm, frè m pa wè w. Pa gen sa, e pa konsa moun gen zanmi non, zanmi non men. Ah, ou konnen men. Frè la cho men. Ann avanse pi devan men. Ale non. Bon, Darline, mwen kontan dèske m envite w lakay mwen. M pa enkyete w, m t ap toujou vini paske m te bezwen w. E sa fè m envite w la, se jis pou m te ka di w, pou m te ka fin pale de sa m t ap pale de la. E ou menm, kòman sa mache pou ou? Ou menm menm, pale m de madanm ou non. Kisa? Wè men, ou konn Jeff frè. Ou wè Jeff wè, misye se nèg pou yo te tou boule frè. Jeff ou wè a bòs. Sa misye fè w menm, pale m de Jeff sa non, m pa konn Jeff la non menm. Misye banm koken o, o yo kidnape madanm mwen frè. Kibò, manti frè wè, e fanm lan misye pran frè. Bon kiyès ki Jeff sa, m pa konn Jeff la non menm. Jeff ou kwè ou konn misye wi. Sa kou madanm ou t al nan ba a, yo te fè foto misye avèk madanm ou an, e misye m kwè. Ah e misye menn, e misye k mete m nan eta sa menn, oh shit! Ou pa konn misye, pale m de misye non, sa k pase menm, oh! Misye, li di frè wè, yo kidnape madanm mwen frè epi manti frè. M kontra fanm nan frè. Shit! E misye k mete m nan tout soufrans sa menn. Jan la frè e misye wè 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 si m te jwenn misye wè m tap plen mouda l frè misye jan la misye m tap plen mouda misye. Kounya sak pase menm misye di yo kidnape madanm ou epa vre? Wi men oh komisè m pral la wi frè. Humm anyen menm. Humm. Ou pa tounen avèl lè ou vini? Non m pa tounen avèl non, l ap pale avèm, m pa vle tounen avèl, m pap tounen a misye ankò. Ou pa vle retounen avèl? Sa son long istwa. Paske li pa gen kòmansman li pa gen fen. Bon, si l pa gen kòmansman, l pa gen fen. Ou ka rezime l anpe kanmenm. Bon m di w. Mwen pati a sè m nan epi lè m vini m wè yon lèt lakay la li voye l ban mwen. Oh, e konsa, istwa pa w la pa diferan ak pa m nan non. Gason menm te rele m nan telefòn, li te di m vin kote l, epi lè m al kote l, li di m ke li p ap ka, relasyon an p ap ka kontinye, paske l gen anpil bagay l ap fè nan legliz la. Sa w pral fè, sa w pral fè kont misye la? Oh, m pral kont misye frè oh. Gwosè manti sa misye banm frè oh. A monchè, M pral kot misye frè. Shit, anben m pa ka rete non pou sa. Mèt vage, an bon ok bro. Shit, wè Jeff tonnè boule m fè plen mouda misye frè. Bon, m pa konn sa m te fè Urbain konsa pou l aji konsa. Bon, sa dwòl vre wi, sitou sa w di m yo la, se li fò sa dwòl anpil. Bon, anfen, m pa konn sa pou m fè. Bon, m pa konn sa pou m fè. Men, ou pa wè avèk Gèson nan legliz ou a? Non, depi lè l te fin di m bagay sa, m poko al legliz ankò. Men fò w ale pou w ka wè l. Bon, m ap koute pawòl ou, m prale pou m wè. Ebyen, ale pou w wè sa l ap di w. Ok, m ap fè sa. M p ap tèlman rete non. Oh, vizit doktè te vin ba w la? Wi, paske m p ap rete. Ebyen dakò, mèsi Darline. Dakò, ok. N ap ale? Ok. Dakò. Se kesyon de Jeff k ap bay pwoblèm kounya. Oh, oh Ben. Ak gen la Gerson menm. A poze men. Kòman bagay ye menm? Ou konnen an men. Bagay la k ap domine m pou lòt. Ah men, m fèk sot kwaze a Venel la men. Kisa men? Fèk sot kwaze a misye la. Sa w konnen men, misye di sa, pale m de ki pawòl men, e tout sa k fèt yo men. Tande se yon kesyon de Jeff. Jeff ki fè tout bagay yo menn. Misye menm di m, misye menm arive di m baz, Jeff sa di yo kidnape madanm li. Poutan e manti pou misye ka pran fanm lan baz. Bon men sa misye, sa n ap fè mesye, sa n ap fè, sa n ap fè? Bon e levanjil wi w ap mande sa n ap fè, e moun e nou pou ta konn sa n ap fè menn. Yo, mwen menm m pa sou vin fè vyolans baz. M pèdi fanm lan, malgre m renmen fanm lan, m pèdi l, m pèdi l nèt frè m. M te byen bezwen w tou wi bro, m ap senpman di w m pap ka rete, m pral Sendomeng wi bro. Ou ben, chak lè w di m bagay sa menm, m domine mwen menm. M konnen zanmi m ou ye Ipo, l ap toujou domine w. Men fò w ka konprann mwen tou. Dat m bay Watson regle yon bagay mwen, li voye 2 moun kote m, m pa janm jwenn oken rezilta. E kòb mwen deyò, e m bezwen pou yo pran tifi a pou mwen. Bon, m ap chita, m ap tann yo toujou paske m te ba l fon premye kou, l te voye kaka ladan l. M ap tann li pou l wè. Men Robin, e pase m te pase kote w la, ban m yon konsèy non men. Yon bagay sa non, ban m yon konsèy kolonn. Konsèy sou kisa menm? M pa raple m non baz. E sou sa mwen di w menm, m te renmen avè l, jis m te di relasyon an pa t ka kontinye ankò menm. M te fè yon ti kanpe relasyon an menm. Ban m yon konsèy menm. Bon Ipo, gen kèk bagay pou m byen di w, mwen menm, m p ap fouye men m ladan yo. Paske imajine w, si w renmen yon fanm, n ap byen viv, m pa kwè pou legliz pral fè w al di fanm lan relasyon ou menm avè l pa ka kontinye, sa k fè sa? Ou byen, se pa konsa pou wè l tande baz. Ou konnen menn, m gen anpil aktivite m ap fè nan legliz kolòn. Kounya la si yo konnen m renmen avè l kounya la menn, yo p ap di yon bagay menn. Bonswa. Bonswa. Mwen byen, ou menm? Mwen byen wi, m ka kanpe, w pap chita? Non, sa pa grav, m kanpe. Kòman Daïcha ye? Li byen gras a Dye, e ou? Mwen m pa janm tande nou ditou. Nou la. Oh m wè ti figi a byen bèl wi, sak pase menm? Apa, anyen menm. Kòman w regle menm ansanm a mennaj ou, kòman l ye? Li byen gras a Dye. Ah dakò. Ou di m ou pap chita? Non, pase m ap pase epi m tounen. M pa janm wè Daïcha, l toujou ret menm kote a? Ah wi, li toujou ret menm kote a wi. Se vre? Wi. Ah ebyen ok. M pap tèlman rete non m ale. Ah dakò. M kontan vizit lan wi. Mwen menm tou. Sa fè lontan m pa janm wè nou. Dakò. Ah ok. Wa salye Daïcha mwen. Dakò. Sa wap pale m de kesyon aktivite wap fè anndan legliz lan, mwen menm m pa konprann sa wap di m yo la baz. Legliz ret legliz, fanm ret fanm. Si w potko prè pou fè mennaj, pito w pat fè mennaj. M te prè menn. Hugo, pou m byen di w menn, m te byen bezwen w. M ap swete w avan tou bon kouraj nan levanjil lan. Toujou preche levanjil yo baz. Afè bagay fanm sa wap pale m nan menn. San se bay bagay sa vag tande menn. Kounya met levanjil ou, kenbe levanjil ou baz. Mwen frèm m pa ka rete non baz. Pale frè m. M ap tou pase pou valiz mwen la. Kite peyi a tande baz. Kòman relasyon Daïsha vin mache? Pou m voye Watson al kidnape l pou mwen avèk bandi l yo, kounya la Darline di m relasyon l ap byen mache. Bon, mwen m panse rele Watson pral rele m pou l di m yo kidnape Daïsha wi. Epi Darline di m relasyon ap byen mache. Bon, m ap swiv pou m wè. Chak lè m pale avè l, li pa vle konprann. Chak lè m pale avè l, li pa vle konprann. Sa m ap fè mesye? Kounya men misye pral fè dòmi, l ap kite m. Sa m ap fè? Kounya m te konn wè Venè, m pa wè l ankò. Kounya m ap mache e dòmi. Kòm misye prale, m ap priye pou li Bondye. Mèsi a ou menm kap gad video sa, abòne avèk chanèl la e kite yon like sou video a e patajel kòmante.